Medam, medmwazèl e mesye, bonjou, bonswa, jan nou toujou fè l lan, kèlkeswa kote ke n ap resevwa videyo a, kèlkeswa lè a, so m salye nou nan fason sa. E this is YourTube Nation, and antanke nèg nan Nò, m te chwazi pataje sa avèk nou maten an, moun Milo, e sou zòn nò peyi Dayiti. E alò si nou di Kap Ayisyen, gen anpil moun k ap wè m, but Milo pa Kap Ayisyen, men li pa lwen l tou. Ebyen, moun yo leve maten an la, yo jwenn e chapèl Immaculée Conception an boule. Nou p ap di ra pye tè paske building nan kanpe, men tèt anlè a l pa gen sa ankò. So, moun nan Milo, moun nan Milo nan nò peyi Dayiti, yo leve maten an la, yo jwenn chapèl la boule. Yo pa konn kiyès ki mete l, yo pa ka di ke se moun, yo pa konnen. Jiska prezan poko gen anyen ki soti kòm enfòmasyon, men ce qui est essentiel, le fait est que maten an, bèl chapèl sa n ap gad la, Immaculée Conception nan Milo, moun yo leve, popilasyon an leve la, se anpil tristès, dezolasyon, yo wè ke chapèl la boule. Tèt chapèl la pa egziste ankò ditou. N ap gade la yon imaj ke yo te pran dans la soirée, se gwo dife, se gwo dife, e maten an la, li fin boule. E se miray yo sèlman ki rete kanpe, m panse tout sa k te gen anndan chapèl sa, tout pèdi, ban, eksetera, e twati chapèl la, tout pèdi. E se yon bagay ki ase tris, nou pa konnen èske se ta yon zak malentansyone, yon zak malonèt de la part de kèk moun ki fè li. Nou pa vrèman konnen, poko gen okenn enfòmasyon konfime ki bay. De tout fason, nou panse ke si ta gen yon enfòmasyon ki bay ki esansyèl pou nou releye li, n ap fè sa. Men lesansyèl, nou te vle pataje avèk nou ke bèl chapèl sa, e bèl chapèl sa, li brile, li brile nan nò peyi a, ki se Milo, e nan nò peyi Dayiti. So, mèsi, ankò yon fwa, se te YourTube Nation. Abone, pataje.